Swit Istwa Kay Dieubon an dedye yon fason espesyal a tout oditè Radyo Atlantik ki pa janm sispann ankouraje atis lakay yo. Se vre, nou konnen nou t ap tann lontan pou n gen nouvèl Francillon nan Kay Dieubon, prezante pa Wilner Altidor. Kay Dieubon, swit. An konsa konsa, se pa de moun ki gen lapenn a Francillon, k ap kouri sou konbyen mwa nan wout ki pral kay Dieubon. Se nan tout kwen w ap pase, w ap tande moun k ap pale de Francillon. Pou moun ki ajou yo, yo sonje Man Twa De te pati al nan vwayaj, Francillon rete pou kò l nan lakou a. Nan menm nwit Man Twa De ale a, se nan nwit sa moun vin frape Mandachte pase tout lè. Francillon pa souke menm. Detanzantan, yo vin achte graj, bòk zaboka, klou kare, alimèt paspatou, poud kafe. Nan kwen kay la, gon gwo kochon ki pase nwit lan k ap fwote. Jiskaske yon panno vide atè. Kè Francillon prèt pou rete. Li leve kanpe, li kenbe on baton nan men li. Li te konn kèk priyè l ap resite. Chans pa li, te gon gwo nat jon ki te bare bò panno a. Francillon ap gade tout kalite limyè k ap flache andedan, li wè on zetwal file tankou se nan lakou a l tonbe. Vè pita, li tande on ti bebe k ap kriye. Yon moman ankò, Francillon tande frèt k ap taye, li tande pye. On ti moman, l tande on kouri, tankou se on moun yo sot leve ki rantre anba galri Man Twa De a. Epi yo ba l twa kout rèl. Kout tanbou etan de lwen, nwit lan parèt long pou Francillon. Pandan yon ti dòmi ap pran li, li santi yon rat k ap mòde soufle pye li. Li pase alimèt, rat anvayi Francillon. Te gon mwatye kasav Man Twa De te kite nan yon bout panye, yon sèl rat leve l li pral ak li. Francillon vide yon barik mayi, rat kòmanse manje mayi, li monte yon letajè, gen de poul joli, twa frize k ap rele, nenpòt 50 krikèt andedan, krapo, Francillon rete pou l soud. Menm kote a, li tande yon ti van, lapli ki mete pye atè. Tòl la dekouvri, Francillon ap mouye, li frèt, l ap tranble. Sa k nan tèt li, se ta va demen maten, se kase tèt tounen. Lè l reyisi jou, Francillon konstate ka a, li wè l grav. Man Twa De pa t di l kilè l ap vini. Li won banbou, li fann li, li klise bò panno a. Se konsa gon jennonm ki vin bay blag ak Francillon. Se li ki pale Francillon bit tè li wè anba kay Man Twa De yo, se fòs moun ki ta pral kay Dyebon tousèl ki antere la. Jennonm nan fè mwatye jounen an, sèl move nouvèl l ap bay Francillon. Francillon fè manje, li bay jennonm nan. Men Francillon ap swiv li, li wè jennonm nan pa janm leve tèt li anlè, e li pale nan nen. Epi Francillon mande li, Apa mwen pa janm wè w lè Man Twa De la? Epi li di, Man Twa De te bay yon kout bale samdi pase a, pandan l te parèt la menm kote Francillon te chita a. Francillon pa raple li, li di wi. Se talè Francillon sonje s on chyen Man Twa De te bat devan li, epi li te prèt pou midi. Lè Francillon fè sa l gade, li wè bouch jennonm nan kòmanse fann, se tèt chyen an k ap parèt sou li. Chans pou Francillon, balistrad lan te fèmen, li tou rale pòt li. Epi fènwa kouvri gwo midi. Se konsa, Francillon pase 4 jou, se move rèv, vapore nan dòmi, li deside pa louvri pòt. Kòm li pa t timoun piti, Francillon rete ak rad li lanvè, soulye li dwat e gòch nan pye li, li mete twa ti bwa alimèt anba cheve li, li rache sèt grenn cheve nan tèt li, li simen devan pòt la. Pandan l sou galri a konsa, li tande yon bri andedan, piw! Lè l mande kiyès sa, se madanm nan ki reponn li, Man Twa De. A, Fransiyon, m vini wi. Bourik la rete sèl kouche nan wout. Mwen gen twa bout sak pistach, se dèyè m kite yo. A, kò kraze pitit. Li te kòmanse fè nwa, Fransiyon pa wè kote Man 3-2 pase. Pa gen pòt dèyè a, Man 3-2 andedan. An, ki fè ou pa wè lè m antre? Fransiyon, kouman w pase dèyè do m yo, yo pa t vin achte? Man 3-2 kontwole tout afè li, li wè yo la, li konplimante Fransiyon, yo kòmanse kale pistach. Vè 11è diswa, Fransiyon tande on machin, e pa gen wout machin nan zòn nan. Man 3-2 soti deyò a, li rele Fransiyon vin ede li pran bout sak pistach yo. Lè l soti, li bese tèt li, li sispèk de moun kanpe a distans, yo kwaze men yo. Lè l jofre, li wè tèt yo devan dèyè, lestonmak yo nan do yo. Epi pandan l ap vire, li santi l pran ti kout zong. Fransiyon di tonnè de Dye, li frape pye l atè, gad pran li. Fransiyon woule desann nan yon ti mòn, se pa ti eskandal. Man 3-2 pran ti lanp tèt gridap, li pran gode dlo, l koupe gad la nan tèt Fransiyon. Moun ki te nan machin bwa bannann nan kase twa kout ri ale. Epi Man 3-2 di. Sa se pitit gason mwen, fiyèl zantray mwen batize. S on inosan ki respekte tèt li. Babye vyann, babye mouch, yon plim p ap sot sou do li. Vwa m ta di w s on zong ki ta rache. Nenpòt sèt vwa reponn ansanm, Bobin! Fransiyon ap swiv, li pa wè pèsonn. Obout konbyen jou, Fransiyon di Man 3-2, li pa ka ret konsa, fò l touse pye li pou l al kay Dyebon. Man 3-2 di li enben pa gen pwoblèm. Fransiyon te plante on ti pwa nan lakou a, pwa donnen, li wè l la toujou. En en, ondirè si l pa leve pye li, genlè se pa 1 an ase k ap pran l la a. Sa w tande a, pandan Man 3-2 al vann kasav nan yon konbit ki t ap fèt dè kontou, Fransiyon wè on bèl dam ki parèt, ki frape, ki di l vin achte. Fransiyon vann li, epi dam nan ap eksplike li, se moun zòn nan li ye, men kay li on jan pi lwen, li pa viv isi, li gen moun li konnen apre Balèwon ki ka mennen moun kay Dyebon. Fransiyon enterese. Li di pa pale sa fò pou madanm nan pa konnen. Li pran randevou ak dam nan pou vin chèche l an demen maten. Lè Man 3-2 rantre, Fransiyon di li li pral wè, paske se pa konsa rara danse. Man 3-2 di li enben, se nan wout ou ye, m pa ka kenbe w pou lontan. Man 3-2 ba l sèt grenn alimèt, li di li si pa ka li an danje sou wout, pase on grenn. Men toutotan li pa rive kay Dyebon, pa kite alimèt yo fini nan men. Fransiyon di l mèsi, l ale. Menm kafe l pa ret tann. Pandan Fransiyon prale, dam nan te eksplike li kote l ap wè li, se bò on gwo wòch. Menm kote a, dam nan parèt, Fransiyon kòmanse mete jènjan li deyò. L ap fè ti blag, se konsa, Fransiyon gade. Li wè l andedan twou wòch la. Ladyablès pran Fransiyon. Pandan Fransiyon fè sa l gade, li wè l andedan on twou wòch, li nan mitan on pakèt ti nen ki kase on kout ri on sèl kou. Sa y ap graje se piman. Ladyablès lan menm tchake tout anba plat pye Fransiyon pou Fransiyon pa ka sove pou l tounen mari li. Sa yo manje se kalmanson, vèdetè ak gwayav. Ak ti kwokwo. Lè Fransiyon wè lafen prèske touye li, li sou konbyen jou andedan twou wòch lan, yon lide di l pase on grenn alimèt nan sèt grenn alimèt paspatou Man 3-2 te ba li yo. Li fè sa, lè l gade l wè l deyò twou wòch lan. Kilè l ye l fè minwi. Li monte on pye bwa. Se anba pye bwa sa sosyete lougawou yo vin soupe. Fransiyon la l ap swiv kè l ap bat fò. Vè 1è nan maten, makanda yo souke pye bwa yo. Yo pran sant. Fransiyon tonbe atè sou de pye li. Yo gade l, yo wè s on vyann ki kangannen. Yo ba l manje, yo mande l pou l swiv yo. Fransiyon pa fè rèd, li ale ak yo. Pandan lannuit lan, twa bann kontre, tanbou, defi ap lage. Lè Fransiyon gade, li wè Man 3-2 k ap vann kasab nan mitan bann nan. Man 3-2 wè Fransiyon. Li mande l pou l tounen, Fransiyon di non. Man 3-2 fè ba l yon woulib, Bann nan lage l Mòn De Tèt. Lè Fransiyon rive Mòn De Tèt, li pa wè on jenn gason menm. Tout moun yo se vye granmoun, sa k pa bèbè yo avèg. Metye yo se trese kòd, yo fè jaden. Fransiyon ap mande yo konsèy, li di yo sou konbyen mwa l deyò, li pral kay Dyebon. Lepè yo ri. Se tankou nan distans Fransiyon ye a, li rete l, m ta di w ennan nan wout. Yo pa konseye l ditou ale pou kò li e li ponko ap rive. Lakay Fransiyon, se fè priyè pa lonmen non l. Tout moun konnen l mouri. Madanm li te ansent, l akouche, l fè on ti gason. Lantèman papa Fransiyon fèt dè do li. Yo rele l nan ti koze pre, ti koze lwen. Yo pa janm gen nouvèl Fransiyon. Se ennan en jou y ap tann li genyen pou al rele l nan tab tounant. Men gon tonton l ki konn fè limyè, li fè on espedisyon ak on dra, dra ale li tounen tou mouye. Tonton an di si Fransiyon te mouri, s on pakèt zo dra t ap pote vini. Fransiyon pa rete fè anpil jou bò kote ti lepè yo. Tout jounen, Fransiyon ap separe batay pou grenn zanmann. Li ka gade, li wè lajounen, tout ti lepè yo bab blanch, lannuit tout tounen ti bebe nan kazak. Fransiyon mete deyò. Vè sizè nan maten, li travèse mòn Goril. Li tonbe Wòch Plat. Li pran mòn Dorival. L ap gade falèz. Li travèse Sodo Ponpe, Gran Savann. Li monte mòn Trèt. Li janbe Lagon Orèl, Kafou Demele. Li pran nan Grenye. Li janbe Dlo Kontre. Li bat Plenn Lajònis. Solèy kouche li. Li mache pi vit. Li wè limyè nan ti joupa, l al mande la dòmi. Li frape, l pa wè pèsonn. Te gon pilon nan lakou a, l ale pou l chita, pilon an woule, l antre nan ti lakizin. Apèn li tenyen yon bout sigarèt, li wè rès ti dife a kouri mouton pye kokoye. Gon ti dig devan pòt Fransiyon, devan pòt kot Fransiyon ye a, l ale pou l chita. L ap di onè, pèsonn pa reponn li. Sa k pase s on fanmi moun ki abite nan lakou a, ki pa wè moun fasil, yo tout disparèt pou gade Fransiyon. Men, yo pa mechan. Lè yo gade, yo wè Fransiyon ranje ti moso atè miyò l te mache avèk li an, li bwè enpe dlo, li fè siy de lakwa, dòmi pote l ale. Nan lannuit sa a, Fransiyon reve lakay li, madanm li chita ak de pè jimo sou bra li. Li reve l ap manje kann, lè l leve kòk te kòmanse chante. Li pran wout la l ale. Li rankontre de twa vwayajè, yo fè wout la ansanm. Men moun yo pa sispann dekouraje l sou wout ki rete l pou l rive kay Dyebon. Sèt fwa si, li rive nan yon ti bouk. Li lage kò l nan jwèt, li fè de lo. Li pwofite poze pou de twa jou nan lespwa pou l jwenn plis esplikasyon pou l al kay Dyebon. À suivre. Kote nou te rive nan istwa kay Dyebon, nou sonje Fransiyon te fè de lo. Apre l te fin fè rèv, ebyen, li te pwofite, paske nou p ap tèlman fè anpil pale, paske sa gen lontan. E sa l fè, li pwofite poze pou de twa jou nan lespwa pou l jwenn plis esplikasyon pou l al kay Dyebon, sètadi nan zòn nan, nan ti bouk li te rive. Fransiyon koumanse chagren, dezespwa parèt viv nan je li. Lè ou gade Fransiyon, bagay pou ta pran lapenn. A, mezanmi, sa k mennen Fransiyon kay Dyebwa an rèd anpil. Genlè, moun k ap fè kòmantè ki di se yon kout lang yo fè sou Fransiyon ki mennen l kay Dyebon, nou pa konnen. Gen ki di se afè l ki pa bon. Paske nou konnen vre, lang sa ka detwi fwaye. Lang mennen moun nan simtyè, lang touye manman, touye papa, eksetera. Lang fè moun pran desepsyon tou, men nou pa konnen dirèkteman ki sa k mennen Fransiyon kay Dyebon, men Fransiyon gon pwoblèm ki mennen l kay Dyebon. Fransiyon la, l ap zanminen, li gen lòt pwoblèm li, podyab, se li ki lave rad li, fè manje li. L ap fèmen yon ti bout kay. Fransiyon mete yon ti boutik kanpe nan zòn nan. Lè l gade pa gen anyen, li met ti boutik la kanpe. Moun sot byen lwen vin bay blag ak Fransiyon. Yo rakonte l tout move dosye ki pase nan zòn nan. Afè Fransiyon koumanse mache. Se konsa, bò minwi konsa, li tande yon frape. Yo vin achte. Yo sipliye Fransiyon, yo soupriye y pou y ka louvri. Lè y louvri, yon krikèt frape l nan tèt, fach! Fransiyon koumanse wè twoub. Nan lannuit lan, Fransiyon ap chache alimèt Man 3D te ba li yo, rès 6 grenn alimèt yo, li pa wè yo. Sa k pase, li te gen yon moun li te bay dòmi, ta sanble ki pran rès 6 grenn alimèt Fransiyon. An demen, Fransiyon ap gade, l pa wè klè. Fransiyon pèdi tou de je nan tèt li. Li fèmen ti boutik la, li kouche, l ap reflechi. Pandan jounen sa a, lapli t ap tonbe, Fransiyon ap bat grangou, l ap repase nan tèt li rès wout ki rete li pou l al kay Dyebon toujou, e Melvin tonbe avèg, li pa konn sa l pral fè. Èske Fransiyon ap ret avèg? Nou pa konnen. Tout lide li, se si li te jwenn yon moun pou l ta voye kay Man 3D pou li. Nan ti kay Fransiyon ap dòmi an, gen yon gwo papiyon ki rantre vouch, li vin poze sou tèt Fransiyon. Li pase men l dousman, li pa touye l non, paske l santi se yon papiyon. Papiyon an vòltije, l al poze nan yonn nan panno ki dèyè tèt Fransiyon. A, bagay yo di pou Fransiyon ki avèg de je, se santi l santi l ap pran kout zong, y ap grate anba plat pye li, Fransiyon nan grangou, li nan tout sa k pa bon. Pandan Fransiyon kouche nan ti kay la, se move rèv sèlman l ap fè. Pa gen pèsonn ki konnen l nan katye a, sèl yon ti gason 8 an ki vin rann Fransiyon sèvis. Li pa konn manman li, li pa konn papa li. Fransiyon anvi pale ak ti gason an, men pawòl li nan gòj li, santi lang li plen bouch li. Malveyan ki te pran rès alimèt Man 3D te bay Fransiyon yo, kay li pran dife. Ha, sa n tande a, mezanmi? Si n ta mete yon zewo dèyè 6 grenn alimèt la, nou t ap konnen 60 kay pou pi piti boule nan zòn nan. Mezanmi! Bri, tout moun ap kouri, pousyè leve, van, sa k pase? Se yonn nan grenn alimèt yo y al pase pou yo sanble dife. Sa w tande a, dife koumanse mache, tout moun pran raje. Lafimen rive tout andedan kay kote Fransiyon ye a. Se pa bagay pou nou wè moun ap kouri, timoun. A, papiyon an soti, l vole l ale. Papiyon an te fè 3 jou, 3 nwit. Li rive kay Man 3D. Madanm nan ta mouri ak sezisman lè l aprann nan ki tray Fransiyon ye. Adje mezanmi, m pa ka pèdi Fransiyon non! Kot Lèbon ta soti pou m voye chèche Fransiyon? Man 3D rantre nan chanm li, li limen ti lanp e li limen limyè. Li pran yon gwo glas ansyen, li rale Fransiyon. Lè l fè sa, l gade, li wè Fransiyon alatik pou l mouri. E menm kote a, gen yon gwo konplo pa moun nan ti bouk la, nan zòn kote Fransiyon an, ki tande se akoz de grenn alimèt Fransiyon. Grenn alimèt Fransiyon yo te vòlè yo, ki fè dife pran. Sa w tande a, kòlonn nan sanble makanda, lougawou, y ap taye kòd. Yo apèn fini yon gwo reyinyon pou desann al pran Fransiyon pou manje l. Lè Fransiyon fè sa l gade, li tande bri men l pa ka fè anyen pase kote l ye a. Lè Man 3D gade, li soti deyò a, lalin klè kon jou. Li rale yon zetwal. Mezanmi, Man 3D sa pa ti fanm non. Li ta yon kout frèt. Yon gwo cheval tèt moun parèt, hey, nan lakou a. Li pase pye l. Aprè l desann, li di, Ha, ha, si m ale, m a fè twòp dega. Li batize cheval la Nou tout. Li frape pye l atè. Tout dèmòn nan se etensèl dife. Gen moun menm ki panse s on lakomèt. Man 3D ap fè long, sa n tande a rantre soti pou l ranje cheval la, lide l di l ale, lide l di l rete. Sepandan, me kòlonn nan, mezanmi, ap desann ak pik yo. Yo gentan met dlo nan dife pou retire premye po Fransiyon. Diskisyon ap fèt nan zòn nan. Lè w tande y ap manje yon moun, se tankou se yon sak diri y ap separe nan mitan yon bann pòv. Kòlonn nan menm desann, y ap chante. Podyab Fransiyon tande bri, men y ap fè diskisyon. Gen ki di se yon sèl kou y ap ba li pou yo lage l atè. Gen dòt ki di fòk li pase nan 3 kafou avan pou yo touye l. Podyab, ti gason an k ap rann Fransiyon sèvis lan kouri, li vin pran Fransiyon nan yon baton. Li desann anba kay la ak Fransiyon. Li janbe yon ti ravin. Kòlonn nan anvayi kay la. Yo kòmanse kraze, brize, yo flache. Lè yo fini pa wè menm se sèl ka Fransiyon ki pa brile nan katye a. Sa k raj. Men yo chèche, yo pa wè Fransiyon. Y ap pran fre. Yo wè mak pye li, yo tonbe suiv. Yo wè se nan ti raje a Fransiyon desann. Mezanmi! Yo pi anraje toujou. Yo desann kòlonn nan mande anraje. Yo di bon, sa, jodi a li, si yo jwenn Fransiyon, pa gen moun k ap ka bay chans. Ay! Lè n di nou sa, fanatik Kay Dyebon yo, ti gason an pran raje ak Fransiyon, yo sere la, kòlonn nan la ak flonn, frenn, kòd, pikèt. Adje mezanmi, mache chache vre pou wè lakay Fransiyon podyab, madanm la ap kriye, grann li menm ap bay konsèy. Mazilya, ou pa ka ap kriye tout jounen non, fò w reziye w, fò w reziye w pou w priye Bondye. Pase pa gen anyen ki di yon jou nou ka rete konsa nou wè Fransiyon parèt anwo nou wi. Sa w ap di la grann? Yèreswa m reve dan m rache, m reve gwo pye pwadou ki deyò kay la tonbe, bimay, etan m dòmi an, m wè yon gwo fèt y ap fè nan lakou a, m ap danse, Leyons menm parèt ak yon ekip valsin, y ap separe kafe. Ah, ah, dwe se m ki pwal mouri. Kouman fè mwen yèreswa se sole m reve? M pa janm fèmen je. Alò, m pa janm fèmen yon jou m pa wè Fransiyon devan m. Podyab, li gen dwa pase mizè men Fransiyon pa mouri non. Grann, mwen li tout moun bay pote chè a Fransiyon se Magerit. Depi lè Magerit fin joure Fransiyon pou rès lajan, Fransiyon pa janm manje sèl kriye. Ou pa ka di se Magerit, pase toulède se pitan m yo ye. M pa ka renmen yonn pase lòt. Men Fransiyon te gen pwoblèm ay tou depi vòlò fin manje bèf ay la, i vann milèt ay la epi i te jwe vye boul lò Senvil te vin ake la, i pèdi depi lò sa. Fransiyon pa janm posede y non. Wòl! Wòl! Kot timoun yo? Poukò Nayla kote w pran vye mòso glas la? Kounye a n bezwen kraze y? Timoun yo rete sèl fè pwezon. Tout jounen sèl kriye. A mwen kont mwen sèl. Men papa nou m pa konn depi ki dat i leve i pati. Nou pa konn di se nan vòlò yo koupe tèt ay, ouswa i pati l ay jwenn lòt fanm ay. A mwen nou wè menm lè m ap kriye nou konn se pa anpil nou m gen. M sonje Fransiyon te leve lè diwon lè i plase anba dedin. Mouche a fanm nan se te kaptenn batiman Jeremi. I vin ak kòlonn ay, yo ba kay dife, yo manke touye Fransiyon. Ou pa tande i toujou ap plenyen ak on bòkòt. Lè sa se dèfen pi mal te nouris. Ah, ah, konbe jou, konbe mwa Fransiyon te fè Mariwòz? Apenn li te fè 22 jou, e lè i vini l esplike nou se nan chache lavi pou timoun yo, fi a te tonbe pou li, dakò. Pi wè si i ta fon on men leve pou nou, on lavi elas. Malgre yo te manke touye i, men i te vini ak yon bon valè lajan. Fi a te gentan bay. Si i ta pral fè vakabon, i pa ta tounen. Enben grann mwen m pa di anyen ki mal non. Kòm m ap kriye pou Fransiyon nou pa vle, kòm m ap pale nou fache. Papa Bondye mwen sa pou m fè? Nan moman an, kòlonn nan deja vanse sou Fransiyon. Mezanmi, ki te nan wout pou kay Dyebon. Fransyon pa t konnen si se la l ta rive jodi an. Malgre kay Dyebon an yo te eksplike l tout bagay fasil, men se rive a ki tout pwoblèm nan. Fransyon pa t mete nan tèt li si se konsa kondisyon an te ye. Kesyon k ap poze, èske Balèwon ki te konn fè metye vin chèche moun kay Man 3D pou mennen kay Dyebon an te gon resèt pou l te pase ak moun sa yo? Men Fransiyon nan dan malè, nan bouch lanmò. Lè n fè sa n gade, nou wè Man 3D, nou konnen li kòmanse granmoun. Apre l sot fin fè koulè travay sa a, rale zetwal, taye frèt fè tounen cheval ak tèt moun nan, parèt pou al defann Fransiyon an, Man 3D pèdi fòs. Tout reflechi nou te di w talè a, li t ap reflechi pou l te konnen èske li ka ale, èske se fòs fizik li podyab ki kòmanse desann. E nou konn a chak gwo espedisyon konsa, li vin, ou vin fèb. Si w fèb, e chak, m ta di w, li vin pèdi fòs, fòs Man 3D menm kòmanse ale. E Man 3D, se yon jou nan mond envizib, yon jou nan mond vizib, sètadi, fòs Man 3D kòmanse diminye. Cheval la kanpe nan lakou a, Man 3D santi yon bò tèt, yon bil ap monte nan lestonmak li, yon retoufman pran Man 3D. Adje, jodi a li malad. Kouman m fè bliye m ay fè gwo kou sa a? Bagay, m ta tonbe m endispoze yon fwa wi. Mezanmi, gade lavi non. Kote yon moun ta soti pou lonje men pran tabatè a pou mwen? Kiyès? Kote yon moun ta soti? À suivre.